M pa raple m. Èske w ka bay non konplè de pitit fi w yo? Anna J, Deandra Lamothe, Jamie Ann Style Lamothe. Sandro Martelly oubyen Flav? Flav, Flav. Ki mizik Wendyy ke w pi renmen? M pa tande mizik Wendyy. Chwazi youn, Facebook Love oubyen Padone m? Padone m, Padone m. Ki pi move mwayèn ke w te fè lè w te lekòl? 6. Èske w gen mennaj nan moman an? Wi. Wi. Ki pwogram ou jwe ki te plis make w? Premye vant sinyati mwen an Ayiti, 24 jen 2010. Si yo t ap ba w chwazi on atis fanm ayisyèn pou fè on ti bo sou bouch pou li kounya a, kiyès ou t ap chwazi? Pa gen non, pa gen. Ki pi gwo sekrè w? M pa gen sekrè vrèman. Dekri 2017 la an 3 mo pou nou. 2017, nou ka di challenge, obstak, matirite. Ki andwa prefere w nan kapital la? Lakay mwen. Soup joumou ou labouyi? Soup joumou. Si w t ap gen pou fè yon featuring avèk 5 atis ayisyen, kiyès ou t ap chwazi? Lòlò Boukman Eksperyans, Reginald Cangé, BIC. M renmen BIC tou. M pa gen lòt non. Ki dènyè fwa ke w DM on fi? Egzakteman anvan nou kòmanse entèvyou sa a. Kisa enfidelite vle di pou ou? On pakèt bagay. 7 fwa 7. 7 fwa 7, 49. Kijan w pran sa lè yon moun bif ou? Lè yon moun bif mwen, m pran l nan yon ang pozitif jis paske li ede m travay, li pouse m challenge tèt mwen pou m fè plis efò. Ki konsèy ou pou tout jèn k ap swiv ou? Kwè nan tèt nou, kwè nan rèv nou epi goumen anpil pou li. Èske gen atis ayisyen ke w renmen, ke w fan? M pa fan ke m apresye, gen atis ayisyen ke m apresye. But pa fan. Ki modèl ou nan tout atis ayisyen yo? Lòlò Boukman Experience. Si w t ap fè yon lòt stil mizik aprè rap, kisa l t ap ye? Aprè rap, m pa kwè m t ap fè yon lòt stil. M pa t ap nan mizik. Si w pa t yon atis, kisa w t ap ye? Si m pa t yon atis, m t ap yon kontab, m t ap yon achitèk oubyen yon graphic designer. Si w ta gen 10 milyon dola kounya la, kisa w t ap fè avè l? Si m ta gen 10 milyon dola aktyèlman la, m panse m t ap kreye yon platfòm plizoumwen kote nou ka kreye yon estrikti anndan mizik ayisyèn nan kote atis ka viv de karyè yo vrèman. Ki pi gwo regrè w e ki pi gwo desepsyon ke w pran? Pi gwo desepsyon ke men menm mwen pran petèt se lè m konnen m fè yon mizik a tout kè m, m konnen l bon pozitivman epi yon moun ki pa menm pran tan l vrèman pou l apresye mizik la epi l kouri jije l jis paske li menm li gen yon liy ki petèt pa liy pa m nan.